E m ap salye tout moun k ap gade m jodi an. Se ke jodi an nou te resevwa anbasadè an, anbasadè Panama, se sou yon pwojè ke nou ekip la ki te deja travay sou li pandan plizyè mwa. Jodi an, nou vin jwenn repons ke anbasadè an vin rankontre nou nan meri Dèlma. Li rankontre nou nan meri an ansanm avèk tout lòt òganizasyon komèsan yo, tout asosyasyon komèsan yo, alò reprezantan yo. E nou te vin diskite sou viza Panama. Viza Panama ki te pran, ki pran plis ke 45 jou pou yon moun te jwenn yon viza Panama, pou li ale Panama. Answit, nou diskite tou sou retou Copa, alò vòl Ayiti Panama ki te fèt, ki te nan lane 2018, ki deja kanpe e ki mete komèsan yo ajenou. Se ke komès lan, se li ke nou viv, alò m entegre tèt mwen paske m se yon komèsant tou, ki se li ki fè nou viv, se avèk li ke yo fè edikasyon timoun yo, se li menm ke, alò komèsan yo, se yo menm ki poumon ekonomi peyi Dayiti. Se ke te gen anpil neglijans ki pote sou sijè sa, ke anpil moun pa konprann li. Nou menm ki nan sektè a, nou konprann li pi byen ke lòt moun. Se sa k fè jodi a nou fè efò sa yo, nou fè yon seri de pwojè pou nou kapab kontinye viv e kontinye sèvi popilasyon an. Kontinye sèvi peyi nou, kontinye tou mete lajan nan kès leta a pou leta a li menm kapab fè wout, fè anpil lòt pwojè pou sosyete an, pou lòt moun ki pi piti yo, pou lòt moun ki pa kapab yo. Nou satisfè de echanj yo, paske anbasadè lan nou te pote yon kaye de doleyans ke li resevwa li, nou travay, alò nou te gentan ap travay sou li avan, men ki kounye an pral egzekite. Pwochèn etap la se viza ke pou moun yo jwenn avèk fasilite, respè pou machann yo lè yo rive Panama, paske gen anpil enjistis ke yo te konn sibi nan èpòt Panama a, ke nou pote koreksyon, nou mande anbasadè an pou l pote koreksyon sou sa. Answit, yon bank ki pou gen aksè ansanm avèk nan free zone nan, yon fason pou machann yo depoze lajan yo nan bank an Ayiti e al resevwa lajan an nan bank Panama oubyen nan free zone nan. Yon fason ke pou afè transpòte lajan ki te konn bay anpil pwoblèm, ki te konn bay anpil difikilte pou nou pote koreksyon sou sa. Fòk nou pa bliye, Panama lakay li gen 40 peyi ki gen kontwa komèsyal. E kontwa komèsyal sa a, se nou menm Ayisyen ki te konn al achte ladan l. Lefèt è ke ensekirite, pa t gen vòl komèsyal, pa t gen dè ensitatif ki te pèmèt ke machann yo retounen lòt bò a, te vin reprezante yon mank a ganye pou ekonomi panameyèn nan e pou ekonomi ayisyèn nan. Rose Trinita, ki se majistra Dèlma, yon otorite, yon komèsant, yon pèsòn avize, twouve ke opòtinite sa a, li enpòtan pou Ayiti pa pèdi l. Nan non tout Ayisyen, nan non tout komèsan, nou di l mèsi paske l te pran inisyativ sa a a kè e jiskaprezan li detèmine pou l akonpanye Ayisyen, komèsan yo sitou, nan reyisi pwojè sa a.